Alo? Wi, m te kouche wi, men sa va. O, ou rele m pou di m pa bliye kòb la, cheri, avanyè m di w wi m ap ba w kòb la. Sa gen 2 jou m di w wi m sonje m ap ba w kòb la. Se yon kòb m ap tann ki poko tonbe wi. Non, m pa bliye 4, ou te di m 4 tou. Ki jan m ta fè bliye l la? M konnen jou ap mache cheri, m te di w wi. E pa 1200 dola w te di m? E kòb lekòl, m di w wi m ap ba ou l. Se yon kòb m ap tann, m te panse yo t ap bay li semèn pase a. Bon, vandredi m panse yo t ap bay li, yo pa bay li. Nou gentan nan mitan semèn. Swa vandredi sa oubyen lòt semèn y ap bay li. Pran ti pasyans. Pou w pa panse se manti m ap ba ou. Se yon kòb lè yo bay li tout moun ap konnen. Se pa yon travay m te fè pou yon moun l ap ban m yon chèk. Lè yo bay kòb sa, y ap bay li nan nouvèl, w ap konnen epi mwen, m ap ba w kòb la m te di a. Ou te di 1200 dola, m ap ba w 1500 dola. M ap met 40 dola kat pou ou. W ap gen anpil bonis. Se kòb Petro Caribe a wi m ap tann cheri, pou m mete kat la pou w avèk pou m ba w kòb lekòl la. A pa w tupe m? Kijan m ap pase w nan betiz la? Alo? Alo? O o, gad yon koze. Anben sanble fi a konn yon bagay, li konnen kòb Petro Caribe a p ap bay.